Bonsoir tout moun, jodi a m vini avèk yon nouvo video pou nou. Avan m kòmanse video a, m ap remèsye chak grenn moun ki abone a chanèl la e mèsi avèk tout ansyen e nouvo abone m yo. Video jodi a, yes, se konfime kòm nou ka wè nan video ke mwen te poste a. M konnen gen anpil moun ki pral di se prank, gen anpil moun tou ki pral di manti sa te avan sa, poukisa w ap fè nou sa, bagay sa yo. Donk wi se reyèl, se konfime. M pa t janm panse m te ka poste yon jan de video konsa. Donk Bondye granmoun, li fè afè l jan l vle. E ke jodi a, malgre tout sa mwen te pase, e malgre mwen pa t atann a sa, malgre kòmsi se pa t yon gwosès ki te planifye, nou te jis bezwen pran tan nou, pran san nou pou nou regle tout sa nou gen pou nou regle, paske m konnen se pandan mwen gen, mwen te ansent, mwen te vin gen rezidans mwen. Paske w konnen pandan peryòd kovid la, dosye imigrasyon te pran yon pakèt tan. Donk se pandan m ansent, m panse m te ka nan nenpòt 6 mwa oubyen 7 mwa ansent, se lè sa yo rele m gen randevou, e lè sa yo ban m rezidans lan. M te fè tout tan sa yo, m pa t janm al travay. Lè pitit la vin mouri, nou vin deside pou m al travay, pou m repran tout aktivite m, pou Fabrice pran tout aktivite bò pa l. Nou te jis di n ap pwoteje tèt nou, right? N ap pwoteje tèt nou pou nou pa ansent kounya. Donk, Bondye deside otreman e ke pitit la tonbe. Malgre tout strès, malgre tout pwoblèm, malgre tout kriye, malgre chak egzamen se yon kout kouto, malgre lè pou m fè egzamen kè a, se yon pakèt peripesi mwen pase, m te jwenn, m jwenn doktè ki vrèman konpetan, ki vrèman konpreyansyon, ki pran anpil pasyans avè m, epi m te jwenn Fabrice tou malgre strès pa l tou, malgre kòmsi sa te premye gwosès la te frape l, jan timoun nan te mouri. Nou konnen ke n ta pral antre nan yon lòt pwosesis strès ankò e nou antre ladan l byen rapid, guys. Nou antre ladan l byen rapid. M tounen sou YouTube se pou m te ka evakye strès sa yo, pou m pa t mete strès sa yo nan timoun sa ke m ap pote a. Paske chak pou m al lopital, chak mwen gen randevou, chak kòmsi pou m fè yon pa avèk gwosès sa, sa k te rive m a Jaden nan rale m dèyè. Kounye a m di, you know what, ban m tounen sou YouTube pou m esplike istwa m, pou m rakonte tout sa m te veki, pou m evakye pawòl Jaden yo, pou m ka kòmsi bay pitit sa yon plas. Paske nan mwen li pat gon, li potko gon plas. Pou jis kounye a l pako gon plas. M pap bay manti pou m di li gen yon plas, m gen l ap tann se lè m kenbe l nan men m. M tande yon son machin deyò a, gen lè Fabrice vini. Se lè m kenbe l nan men m, se lè ke kòmsi m ap san, y ap ban m afè m pou m sòti lopital la, gen lè se lè sa l ap jwenn yon plas. E m di mèsi avèk chak grenn moun ki te sipòte m, chak grenn moun ki te ankouraje m. M pa konnen, malgre moun konn ap di, oh, moun YouTube fèzè, moun YouTube jouda, m remake ke nou youn pa t remake ke mwen te ansent. Malgre m fè videyo m moute tout kò m, m ap moutre ti klip kote vant mwen gwo. Donk, m pa konn si nou panse ke se paske mwen te fenk akouche ki fè ke vant mwen poko desann, ki fè nou pa t janm fè kòmantè, malgre nou konnen m se yon moun ki ti kò, m pa t janm jwenn moun ki fè kòmantè ki di, Katie, nou wè vant ou gwo, sa k pase, kòman sa ye, bagay sa yo. M pa t janm jwenn remak sa yo. Oubyen gen moun ki fè remak la ki kenbe l pou kò l, m di w mèsi paske w te fè remak la, w kenbe l pou kò w, paske gen yon pakèt videyo vant mwen parèt, gen moun ki konnen m ansent, kòm konn ap di m, e m wè vant ou nan yon videyo wi, bagay sa yo, piga moun, èske w wè moun yo kòmante sa? M di non, yo pa kòmante sa. Mwen dekouvri m ansent byen rapid, guys. Bondye fè m ansent byen, byen rapid. Epi li ban nou bebe, l ap ban nou, li ban nou bebe a nan lè ke n ap fete 8 an ansanm nou. Menm mwa, menm dat. Mwen pale de sa nan yon videyo. M panse ke m ka bay yon ti kado si yon moun jwenn dat sa. Paske m fè videyo de sa lè m te Ayiti. Moun ki la avè m lontan yo ap konn dat sa. Dat m te rankontre a Fabrice. Epi, m pale de sa nan yon videyo lè m te Ayiti, epi m fè yon videyo ankò avèk Fabrice de sa. M bay twòp poul. Timoun, lè mwen dekouvri ke m ansent, se lopital mwen ye. Paske m te gen règ mwen nòmalman, e sa fè m pa t janm panse m ansent. M pa konn si se paske m t ap travay, m te retounen travay kòm m te gen lòt aktivite, paske nan UPS m t ap travay. Ou konnen nan UPS ou ka, ou leve pwa, ou konn leve bagay ki lou. Donk, m te toujou gen règ mwen. Men l pa t nòmal sou mwen. M te santi l pa nòmal. Epi m vin gen randevou lopital. Non, premyèman, nou, ban m esplike kòmansman story a. Pran ti chèz ba w, pran popcorn ou. M pa konn konbyen tan videyo sa ap fèt. Donk, ann antre nan videyo a. Premyèman, mwen. Nou te di nou p ap ansent kounya. Kòmsi chak pou n met nan kò nou pou n pou lawout. Paske nou pa nan bagay prezèvatif, bagay sa yo, ni planin. M gen la konte pou m met youn wi, paske se jan sa tonbe rapid la, la m pa bezwen yon lòt tonbe rapid ankò. E te pou lawout, e sa k fè w wè bagay sa e pwoblèm pou yon nèg ki di konsa, oh m te voye deyò, e sa k fè m pa pran pitit la. Bagay sa gen danje ladan l, li gen danje ladan l. E te toujou pou lawout, pou lawout, pou lawout, kòmsi nou toujou di nou poko prè pou sa. Epi m te toujou pè pran planin nan, m di pou l, paske m bezwen yon pitit, pou l pa al ban m pil tan, pou l pa al gate kò m, pou l pa al met maladi sou sa m gen deja yo. Yo doktè di m gen deja yo, ki deja ban m pwoblèm deja, nou di nou p ap fè l. E kounya, yon jou, ok, nan pou lawout, pou lawout, Fabrice di m kèt, ben ou pran. M di a non, m pa pran, tout gentan bay deyò bagay sa yo. Li di non, gen k tonbe. M di a non, sa p ap sifi, m pa kwè. Epi m pran vre, epi nan sa, nou t al nan maryaj yon moun, n al nan maryaj moun nan, n beni maryaj moun nan. Yon zanmi Fabrice t ap marye, m toujou ap di l konsa, maryaj li a te blès mwen. M swete maryaj la beni pou yo tou, paske mwen menm m resevwa benediksyon m nan maryaj moun yo. Epi nou vin retounen lakay nou, jou pase, semèn pase, epi manman ti pitit mari m nan, m konn di nou mari m nan gon pitit deja, li rele mari m nan, di konsa, m reve madanm ou ansent. Mari m nan di e vre? Li di wi, m reve l ansent. Li di tèt mwen klè wi, e di madanm ou sa, si m reve l ansent, sèke l ansent vre. Kounye a lè mari m nan sot travay, li di m konsa, men sa entèl di. M di, o e vre? Li di m wi. Kounye a m te vin pale avè l, m kwè, ou konnen, pale salye, mande kòman w ye konsa. Epi nou, paske lè m vin pèdi timoun nan, nou vin plis konn ap pale, epi ti piti la te vin pase vakans lakay la, sa vin rann kòmsi nou pale plis nan telefòn. Li pa zanmi m, men nou antann nou, ok? Li pa yon drama. Epi nou antann nou, di m wi, tèt mwen klè wi, madan Fabrice, men sa m reve, men sa m reve. M di, a, ebyen, ok, bagay sa yo. M di ke volonte Bondye fèt, li di wi, ke volonte Bondye fèt, bagay sa yo, paske Bondye wè sa w sot pase la, m ta swete l ba w youn byen rapid. M di l, ebyen, ok. Epi tèt li te klè vre. Tèt li te klè. Mwen menm nan mwen menm m tou pè, m al m priye, m di Bondye, poukisa e dam nan ou kite reve bagay sa pou mwen? Ou konnen a lòm w ap viv, guys. Nou tout konnen kòman lòm ye. A lòm w ap viv, ou oblije pafwa yon ti jan retisan. M di konsa, m swete l se yon moun ki gen bon kè. Paske si m pa reve sa, pa gen moun ki reve, ki ko reve sa, epi m gen règ mwen nòmal, donk pou dam nan deklare m sa. M di m swete se yon moun ki gen bon kè ki reve sa. Epi m te vin gen randevou lopital. Lè m gen randevou lopital, m ale lopital la. M di doktè a konsa ke yo mande m kòman règ mwen vini, bagay sa yo, m esplike yo, m di menm si li pa vini nòmal. Yo di m kòman m fè santi li pa vini nòmal. M di l ka vini jodi, li pa vini demen, li pa vini apre demen, li vini lòt demen, bagay sa yo. Epi m esplike yo sentom mwen santi. M di m te gen sentom sa deja. Lè m te ansent avèk baby Jaden, m te gen sentom sa. Doktè a di, enben, sa w panse si nou fè yon tès? Jinekològ la. M di, ok, pa gen pwoblèm. Epi l fè m al pipi vrèman. M fè tès la. Lè l fè tès la, mwen, epi pandan m chita anndan ofis la, n ap pale, epi enfimyè la vini, enfimyè la di l wi, li pozitif. M chita, Ronald gade m, li di, ou tande? M di wi. M tranble, m sezi, m pa t vrèman gon feeling, m pa t vrèman gon sansasyon. Pou mwen, se kòmsi sa p ap rete ankò. Ou konprann? Kòmsi lè w tèlman pran echèk nan yon bagay, ou ap viv bagay la, ou pa reyalize si w ap viv li. M di doktè a, m ka fè yon apèl? Li di m wi. Li di, w ap rele mari w? M di wi. M di Fabrice konsa. Men sa yo di m wi, yo di m m ansent. M di n ap retire l? Fabrice di m, kòman w ap retire l la? Fabrice di konsa, m di nou pa t pare pou sa, nou te gentan di konsa nou p ap ansent kounya. Kounya Fabrice di, si w vle retire l afè pa w, mwen menm m p ap akonpanye w nan bagay sa. M di Fabrice, ou konn nan kisa n pral antre, ou prè pou n antre nan sa n pral antre a la? M di nou pral fè vi nou la, nou pral fè 9 mwa strese, nou pral fè 9 mwa avèk pil pwoblèm ankò, pil kriye wi. Fabrice di afè pa w, si w vle retire l, retire l. Mwen menm m ap avanse. Epi alenstan yo tou voye m nan. nan sal, yo tou ban m yon papye, yo di m desann nan second floor pou m al fè yon ultrasound vaginal pou yo fè l pou mwen. Epi lè m ale vre, yo fè l pou mwen, epi yo di m wi. Oh, yo di m wi, gen yon anbriyon nan uterus mwen. M di non, men m tou gen règ mwen, m ale lopital la, tout règ la sou mwen. Yo di m wi, madam, gen yon anbriyon nan uterus ou, kòl matris ou byen fèmen, bagay sa yo, se jis w ap bay san konsa konsa. Yo di konsa ke nou pa konnen kote sa ap rive, nou pa konnen si gwosès sa ap kenbe paske ou se yon moun ki a risk, ou konnen tout sa k te pase, nou pa konnen tou kòman kè a ap devlope, nou pa konnen anyen. Sèlman, si w ap avanse ak gwosès la, si mari w deside pou w avanse, nou menm nan konesans pa nou, n ap fè sa nou kapab pou nou avanse avè w, men prepare w pou fè amniocentesis, pou fè pakèt lòt egzamen. Yo di m, ou konnen gen egzamen tou pou m te fè, ki a risk pou fos kouch, bagay sa. Yo di m prepare m. Malgre sa, timoun, Fabrice vin chèche m lopital la, m lonje ti sonografi a bay Fabrice, ti pwen an. Fabrice wè l, Fabrice di, kòman w santi w? M di m pa konn kòman m santi m. M pa vrèman konn kòman m santi m, m pa ka kontan, m pa ka kriye, m pa ka fache, m pa konn kòman pou m santi m, sèlman m ap panse a rès pwosesis yo epi m ap panse a flashback yo ap vin nan lespri m, pap, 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 lanmò Jaden, lòt jan m te dekouvri kè a, kòmsi tout pwosesis ki gen pou vin aprè yo, tout ap frape m yon sèl kou. Sa tout pwosesis sa yo m ap panse epi n ale lakay nou, n annik vini n tou plane, n pa al manje, n pa al fè anyen. Tèlman n sezi, nou tou plane, nou kouche. Epi nou di, you know what, n ap kenbe sa pou nou. M di manman m sa, Fabrice di manman l sa, tout moun di bon, n ap avanse, n ap ede nou priye. Nou di konsa, pa gen moun ki kontan, nou di pa kontan non, paske doktè pa konfime nou anyen. Yo di lage tout bagay nan men Bondye, se sèl Bondye ki ka fè, yo menm y ap akonpanye nou jan yo ka akonpanye nou. Epi vrèman se te konsa. Chak jou se yon etap, chak jou se yon etap. M viv kòmsi au jour le jour. At the end of the day, mwen rive la avèk gwosès la. Mwen di Bondye mèsi, m prèske nan liy final, m prèske nan liy final, m prèske nan liy final, malgre sa pa t fasil. Li pa t fasil pou nou youn, menm pou doktè yo, li pa t fasil. Se apre yo fin fè egzamen kè yo, tout doktè ki t ap swiv mwen, tout enfimyè, se lè sa yo ka rantre nan sal la pou yo di m congratulations. Yo di m yo te santi kòmsi se yon pwa ki sou lestomak yo pou chak lè yo konnen m ap vin lopital la, yo poko ka di m yon bagay ki, yo di m pou yo tou se yon strès li ye, apre chak egzamen yo menm tou y ap tann yon rezilta ki pozitif pou mwen. Se apre 26 semèn nan lè m vin konn kòman kè a ye, se apre sa doktè yo felisite m, yo di m congratulations, yo di m m ka kòmanse prepare kounye a, m ka kòmanse di moun ke mwen ansent kounye a, yo menm tou yo santi e kounye a yo soulaje akoz de tout sa ki te rive m. Mwen di nou mèsi pou sipò nou ankò yn fwa. Mèsi paske nou kòmante. Mèsi pou moman sa ke n ap swiv avè m. Mèsi pou nouvo pwosesis sa ke nou rantre avè m. M konnen ke n ap ede m priye, n ap kanpe avè m, ke tout bagay fini byen pou mwen. M swete ke m pa ka tann pou m vin prezante nou bebe a, pou m di nou wi, mwen soti lopital la avèk bebe m, avèk an bòn sante, san pwoblèm, san maladi. Bondye ban mwen l trè trè byen. Gon pakèt lòt videyo k ap vini, k ap esplike tout pwosesis, kòman sa te ye, kòman mwen te dekouvri kè a ki te pi gwo pwoblèm pou mwen, kòman chak randevou lopital te ye. Donk, enjoy videyo a, mwen di nou bye e a trè byento pou yon pwochèn videyo.